m ak sè m yo, Bondye beni nou. Aswè a se yon plezi pou mwen avèk nou nan Mikwo Evanjelik Show, comme à l'accoutume. E nou salye chak grenn moun endistenkteman ki pral tonbe sou videyo sa, nou salye w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Comme à l'accoutume, nou toujou genyen frè Isaac akonpanye nou. Men jodi an, nou genyen sèlman Madam Tabitha ki avèk nou pou pataje les mots de la parole de Dieu ansanm avèk nou. Nou kontan, se yon plezi pou nou avèk ou jodi a. Avan menm nou ale pataje mo pawòl Bondye avèk nou, nou vle pataje yon vèsè avèk ou ki se Ezayi chapitre 41, le verset 13. Ezayi 41, le verset 13. En effet, c'est moi, l'Éternel ton Dieu, qui empoigne ta main droite et qui te dit, N'aie pas peur, je viens moi-même à ton secours. Ezayi 41, le verset 13. Vèsè sa a, li vle eksplike nou ke la main de l'Éternel est toujours à ton secours. Kisa m vle fè nou konprann de sa? Se yon ilizyon ke mwen vle fè nou konnen, ke lè w ap mache, lè men Bondye avèk ou, ou pa bezwen pè anyen. Lè men Bondye kenbe w, ou pa bezwen gen krent, ou pa bezwen pè, paske li di nou, li la avèk nou, li la pou li pwoteje nou, li la pou li epanye nou de tout malè, de tout aksidan ki ta vle vini sou chemen nou. E m ap fè pa avèk nou de yon ilistrasyon ki trè kout sou menm bagay pou m eksplike nou lè men Bondye avèk ou ke ou pa bezwen pè anyen. Mwen sonje ke semèn pase yo, mwen ta prale pran pitit mwen lekòl. Epi, li se yon timoun ki toujou renmen fè tout afè l pou kont li. Epi, li pa janm vle moun kenbe men l. Epi, pandan li ap fè tapaj pou m pa t, li pa ta vle pou m kenbe men l, men mwen eseye kenbe men l toujou. Epi, pandan nou ap mache, n ap mache, n ap mache, li eseye bite, li frape pye l. E frape l frape pye l la, li pa arive tonbe paske mwen te kenbe men l. Si m pa t kenbe men l, li t ap tonbe. Se pou m pwouve w ke lè ou kenbe, lè men w nan men Bondye, kèlkeswa bri lavi a k ta vin frape w, kèlkeswa bitad move lavi, move van ki ta vle lage w atè, ou mèt sur et certain ke ou pa bezwen pè, ou pap gen anyen, paske men w nan men Bondye. Lè men w nan men Bondye, ou an sekirite. Lè men w nan men Bondye, ou s on moun ki se yon moun spesyal, ke anyen pa ka breche w sou chemen lavi a. E chak moun ki pral tonbe sou videyo sa, m ap ankouraje w pou kite men w nan men Bondye, pou kite men w nan men Mèt la, kite men w nan men le Seigneur Tout Puissant, paske lè le Seigneur avè w, ou an sekirite, ou kache, e tout sa ke w bezwen fè ke y ap sòti byen e posib. M vle ankouraje ou menm frè m ak sè m k ap gade m, pa kite anyen vle pote w ale nan lavi a, paske konnen Dye li menm li toujou la e li prè pou l sekirize w nan kèlkeswa bagay ke w ap fè a. E pa bliye nan Ezayi 41 vèsè 13, kisa Bondye li menm li ankouraje nou, li di nou mwen la, m ap epanye nou de tout mal, se mwen menm Senyè a ki di sa, mwen avèk nou tous les jours jusqu'à la fin. Se poutèt sa m vle fè w konprann, ou pa bezwen enkyete w pou anyen mal ou wè ki ta vle rive w sou chemen w. Kèlkeswa nan lavi, kèlkeswa nan yon bagay ke w ap antreprann, ou santi ke ou ta vle tonbe, ou ta vle degingole, men pa bliye ke men w nan men Bondye. E si toutfwa w ta wè bagay yo ta pase mal pou ou, konnen se ou menm ki retire men w nan men Bondye. Lè men w nan men Bondye, Bondye ap toujou sekou w, li p ap janm lage w. Se si toutfwa ou menm ou ta lage men Bondye, ou ta rale men w nan men Bondye, ou ta retire men w nan men Bondye, e lè sa m garanti w ke nenpòt sa ke w al antreprann nan lavi w, yo p ap sòti byen e yo p ap reyalize. Men depi men w nan men Bondye, depi ou aksantye w, ou livre w, ou lage w lakay Bondye, e m swete ke tout bagay ap pase trè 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 byen pou ou. M swete ke chak moun ki pral gade videyo sa, jwenn mo pa w nan moman ke nou pataje avèk ou a. M swete ke Bondye beni w Ke Bondye akonpanye w, ke Bondye fè wout avè w e kontinye lèse w, lage w, kite men w nan men Mèt la ki gen tout pouvwa. M swete ke Bondye beni w e pase yon trè bòn semèn avèk Jezi. Bye bye tout moun.